Bondye, gad yon doulè. Doulè sa resi twòp pou mwen, Senyè. Oh, konsa menm? Ou ta ban mwen avètisman, ou ta di m sa. Konsa menm? Fè annik rete l disparèt sou mwen la fouch. Ooh, gadon pwoblèm, Senyè. Ou ta di m ou ta fè sa. Ou pa menm di m anyen menm. Oh Jezi, ou pa ta fè m sa. E pa mwen ou ta chwazi pou fè sa non. Nan pwoblèm m ye la, pou e sa w chwazi fè m Jezi. Kèt. Hum. Kisa e vye frè a ou pran nan menm? Poukisa? Oh! Konsa menm? Mesye, yo gen rezon di sa. Se genyen k pèdi, pa genyen pa pèdi. Si m wè Bondye ka fè m kou sa, konsa Jezi chwazi fè m ni. Mwen menm ankò l fè sa. Mwen menm, pa lòt moun non, mwen menm. Mèsi Jezi, mèsi. Mèsi. Mesye. Pwoblèm mwen anpil. Sèl frè a m te gen, sèl vre frè a m te gen wi. Jezi ban m vin klè avè w. Mezanmi ban m di nou. On sèl ti 60 dola m genyen. On sèl ti 60 dola m genyen. M fouye l nan pòch mwen. Jezi pran l, Jezi bay yon lòt moun li. E m pa menm gen lòt ankò, m pa konn poukisa se mwen Jezi fè sa. M pa konnen. M pa gen lòt non, on sèl ti 60 dola m gen. On sèl ti 60 dola, e 100 dola l te, m te dwe yon moun, m al peye l. M rete, e te 100 dola, m bay moun nan 40 dola, m ret 60 dola. On sèl ti 60 dola, depi avan yè m ap bere kòb la. Jezi pase, Jezi pran kòb la nan pòch mwen, li fè l tonbe. Lè m tounen kote l tonbe a, m pa jwenn li non. Men ni, men m chita konsa. Ban m montre nou. M chita konsa, m fouye kòb la la. M annik ouvè pòt machin nan, m soti m antre yon kote. Lè m fouye men m nan pòch mwen, lide m ap di m fouye men nan pòch mwen wi. M al chita, m fouye men nan pòch mwen, m pa wè kòb la. M kouri soti, al bò machin nan, m pa jwenn kòb la. Yo di e genyen k pèdi, men mezanmi, kote m genyen la, 60 dola sèlman m genyen, m pa gen lòt ankò. Kounya la m ret a zewo, kiyès ki genyen la? Moun nan t genyen, mwen m pa genyen. Lè w genyen, se si Jezi te just pran 30 nan 60 la, li te bay moun nan, fè l tonbe bay moun nan, epi tou mwen m ta ret a 30. Kounya m ta di genyen k pèdi. Bon mwen kounya m pèdi tout a zewo wi. Jezi ou pa ta fè m sa. Oh, pou jan m renmen w sa, ou chwazi ti kòb pa m nan wi, ti 60 dola pa m nan wi. Ou fè l pèdi. Ou pèdi, e pa ou fè l pèdi non, ou pran ou ba yon lòt moun li. Ou pa ta fè m sa Jezi. Oh, pou jan m renmen w sa, ou pa ta fè m sa. Bagay la fè m mal. Li fè m mal. Pase yo di konsa, depi w wè kòb moun nan tonbe, se pran l ba li. Mwen m konn ap travay kote m ap travay la. M wè kòb moun nan, depi moun nan rale kòb, m wè kòb la tonbe, m pran l, m kouri dèyè l. Prèske kase pye m pou m pote l ba li. Pase granmoun yo toujou di konsa, depi w jwenn yon bagay atè, depi w wè mèt li, se remèt li. Pase yon jou, ou pa konn sa k ap rive w. Kounye a la pa m nan tonbe. An! Pou chak jan m ap pran pa moun m pote pou yo, epi tou mwen pou pa m nan tonbe, pou Jezi pran li ba yon lòt moun li, li pa ban mwen non. Menm moun pa kouri pote l ban mwen non. Oh Jezi, ou pa ta fè m sa. Tèt mwen, tout bò sa ap fè m mal la. Tèlman m sezi pase m pa t panse Jezi t ap fè m yon bagay konsa. Oh! Gad yon krim. Krim sa resi twòp. Ah, tout moun ki genyen wi. Pou valè moun ki gen bilyon, ki gen mil, pou ti 60 pa m nan Jezi retire l nan pòch mwen, li bay yon lòt moun li. Oh Jezi. M tèlman bese nan dèyè machin nan pou m gade si l pa anba vant machin nan, m pa jwenn li. M bese anba machin ki te sou kote yo, m gade bò raje yo. M pa jwenn li. Jezi kouri avè l byen vit. Li fè moun nan kou. M pa konn si e li k kouri, si e moun nan li fè kouri avè l. Mesye, bagay la fè m mal. Li fè m mal. Men Jezi. M ta swete se yon lòt moun ou voye vin. M swete w lè w ap ban mwen nan w ajoute sou li. Paske e prete w, jan w pran l la e prete w prete l. M swete w voye yon lòt moun, voye kòb la pou mwen. M pa konn sa m pral manje non. Sèl ti espwa m te genyen. Kote m ale a m oblije, yon kredi kat m swipe. M pa konn konbyen enterè yo pral chaje m sou li la. Pwoblèm m gen la Jezi, ou pa, Jezi, ou pa ta fè m sa. Ou ta di m jene, m t ap jene. M swete lè w ap voye kòb sa ban mwen, lè w ap fè pa moun nan tonbe, 1000 ou fè l tonbe, paske sa se pa m nan, li fè m mal. M ap esplike yon moun bagay la wi, li di m konsa, oh di m konbyen kòb li ye pou l voye l ban mwen. M di si w ap voye ban mwen, se swa, fò w mete sou 60 la paske m pèdi, m fè anpil move san la. M fè anpil skwat pou m bese pou m gade anba machin nan. M fè anpil, fò w ta miltipliye kòb sa. Ah, pou ta voye l ban mwen. Genlè, moun sa e konplo li menm a Jezi. Konplo yo. M pa ka pale ankò, m ale. M pa kwè Jezi ta fè m yon bagay konsa non. Pou valè moun ki gen bilyon, ti 60 dola.